Nan Ak chapitre 10 vèsè 44, Labib di konsa, pandan Pyè ap pale toujou, pandan Pyè ap pale, Sentespri desann sou tout moun ki t ap koute mesaj la. Frè ki te soti lavil Jòp ansanm ak Pyè yo, se Jwif yo te ye. Yo te sezi wè kijan Bondye te bay moun ki pa Jwif yo Sentespri l an kantite. Sa tèlman atire atansyon m, sèvitè. Labib di pandan Pyè ap pale, Pyè ap pale trè senp, epi l ap pale moun yo de Jezi, l ap pale moun yo de rezireksyon, lavi de Jezi. Epi pandan Pyè ap pale konsa, epi Lespri Bondye sezi tout moun k ap tande Pyè. But sa li atire atansyon m etanke predikatè, etanke sèvitè, e k ap preche levanjil. Pafwa ou konn wè yon nèg ap preche, nèg pa, sitou jounen jodi a, nèg la fè yon semèn l ap preche. Fè yon semèn l ap preche, chaje payen, chaje moun, vizitè k ap rantre vin vizite legliz la. Pandan yon semèn l ap preche, menm yon jou, pa gen yon grenn moun ki touche menm. Epi annik rive, Pyè pa menm fè menm yon 30 minit, m imajine, l ap pale, epi Lespri Bondye anvayi sal la. Nan ka pa Pyè a li menm, Pyè se te yon òm ki pa t tèlman apiye l sou lakonesans, nou kapab di, la sagesse des hommes. Paske Pòl gen yon bagay li di nan 1 Korentyen 2, vèsè 3, 4, Et ma parole et ma prédication ne reposaient pas sur les discours persuasifs de la sagesse des hommes, mais sur une démonstration de puissance et d'esprit. Pyè pale ranpli du Saint-Esprit, plis konesans. Men jounen jodi a, nou gen òm ki pale sèlman avèk konesans. Se sa k fè plen payen nan asanble yo. Pafwa aktivite yo fèt an plen è. Moun yo pale sèlman, yo sèlman apiye yo sur la connaissance. M santi son derespektan, sèvitè. M santi son derespektan, pa egzanp, bon yon se de tip de nèg, nèg yo kanpe, nèg yo fè yon 45 minit, inèdtan, dezèdtan de mesaj, nèg la ap pale de tout sa l viv pandan l te antre Etazini, pandan l t ale l vwayaje Sendomeng, te sesi. Nèg la fè tout mesaj la, l ap pale de tèt li. E lè l pral fini, epi li fè apèl a la konvèsyon. Sa vle di, moun k ap vin konvèti la, vin konvèti a, y ap vin konvèti pou yo sèvi oubyen ou pa prezante yo Jezi menm? Y ap vin konvèti pou yo ka viv sa l te viv yo. Waw! Paske gen moun, gen moun, gen moun ki pran le malin plezi pou yo bay temwanyaj yo, epi apre sa yo fè apèl a la konvèsyon. Tandiske misyon an se anonse Jezi Kris mouri resisite. Anonse la bòn nouvèl. Monchè, sa atire atansyon m. Lè m ap gade tit de levanjil apot yo, kòman revèy la te eklate. Labib fè konnen pandan nèg yo dan la chanm wot, epi gon brit fèt. E brit fèt la, moun yo reyini kote bri a fèt. Sa vle di, moun yo pa t vini pou vin tande Pyè, pou vin tande pèsonn. Tout moun te vin nan aktivite yo. But se t on fèt, se t on moman, kòm koutim lan, tout moun vini. Timoun kou granmoun vini, epi nan menm moman an, gon bri k fèt. Epi lè bri a fèt, moun yo pote kole pou yo wè ki sa k fè bri a, ki sa k pase. Se nan menm moman an, Pyè k ap sòti dan la chanm wot. Oh! Anba la pwisans danwo. E youn nan bagay ki atire atansyon m, Jezi di nèg yo konsa, mesye pa kite vil la. Pa kite vil la sanzavwa ke nou resevwa la pwisans danwo. E nèg yo te gen konesans pou yo te kite vil la san pwisans lan. Se nòmal. Nèg yo gen konesans, sa vle di, nèg yo, non sèlman sa, nèg yo te mache avèk Jezi, moun yo rekonèt nèg yo, nèg yo te ka annik al nenpòt kote yo fè yon ministè. Epi yo di, e mwen menm m se youn nan apòt Jezi yo, m se youn nan disip Jezi, ou konn wè, ou te konn wè m a mèt la. Men, Jezi di, mesye, nou kapab gen lakonesans, nou kapab gen sa k rele eksperyans, nou kapab wè kote m fè moun avèg wè, nou kapab te eksperimante kote m resisite moun devan nou, nou kapab viv yon pakèt bagay ansanm avè m. Nou wè kote m te fè dlo tounen diven, nou wè kote m te mache sou dlo, nou ale nan misyon, nou geri malad, demon soumèt devan nou, men nou poko prè pou le ministè. Fò nou resevwa la pwisans d'en haut. M ap imajine m nan tan an, si se nan tan sa, nèg yo a diplòm nan men. Yeah. Nèg yo a diplòm nan men, epi Kris di mesye yo, malgre m ban nou diplòm, mesye, malgre nou m ban nou wot fòmasyon, men pa kite vil la, pa kòmanse le ministè. Wow. Malgre nou gen apèl la, se vre, men pa kòmanse le ministè san pwisans sa, paske n ap echwe. Wow. M renmen mo sa. N ap echwe. Waw! Konbyen òm ki kòmanse le ministè, ki al plase yon asanble jis paske l gen yon diplòm an teyoloji? Men l pa gen pwisans. Anpil fwa nèg yo menm apèl yo pa gen non. Gen sa yo rele otopwoklamasyon nan tan. Ya, ya. Ou konn otopwoklamasyon? Ya. Nèg a nik rete, e sa k terib la, nèg a ka nik rete, l deside, l di, bon, mwen, m se yon pwofèt. Mwen, m se yon apot. Mwen, m se yon bishop, paske se sa yo k ap mennen nan tan. Egzakteman. Nèg, ou pa tèlman tande pale de evanjelis, de doktè ankò non, papa. Se bishop, apot, pastè, pwofèt. Se 4 sa yo k ap mennen nan tan. Waw! Monchè, bagay sa yo, e sou menm sijè sa, w al wè Jezi pral di mesye, alò, m panse ke tout nèg ta dwe pran vèsè sa kòm yon vèsè kle. Ak chapitre premye vèsè 8. Jezi di, Mesye, Sentespri ap vini sou nou, n ap resevwa yon pwisans, epi n ap temwen. Ou wè kilè nèg yo pral temwen? Mwen menm. Lè yo fin resevwa pwisans lan. Ya. Mwen menm, mwen panse ke nèg yo t ap temwen. Yn fwa ke yo viv a Jezi, yo wè Jezi. Bon, m panse si m ta poze Pyè kesyon, Pyè, pale m enpe de Jezi, Pyè te ka pale m de Jezi. Paske li viv Jezi. Pyè wè Jezi k ap mache sou dlo. Pyè menm sòti nan kannòt la pou l mache sou dlo al jwenn Jezi. Pyè viv, nèg yo wè la transfigirasyon. Matye chapitre 17. Nèg yo wè, nèg yo viv. Ase pou yo ta temwen. Men Jezi di, non mesye, n ap temwen. Oh. Lè nou resevwa pwisans. Lè nou resevwa pwisans. Paske gon bagay ki enterese m. Avan la pwisans, nèg yo te sèlman ka pale. Men aprè la pwisans, nèg yo p ap sèlman pale. Oh my goodness. Men, y ap ka eksperimante syèl la sou tè a. Gon bagay ki vin pase, epi nèg yo ap pede pale, se lòt bò. Pyè di, mesye, sa k pase? Nou panse sa k ap fèt la, nou panse se nou menm k ap fè l. Nèg yo di, men nou pa ka konprann. Pyè nou te konnen yè a, se pa li nou wè jodi a. Bon, bon transfòmasyon. Paske nèg yo pa sèlman pale, sèvitè. Nèg yo fè aksyon. Lè nèg yo ap di Jezi ka geri, yo pote yon moun avèg bay nèg yo, yo pote yon bwate bay nèg yo. Nèg yo di, o non de Jezi, leve. Epi bwate a leve. Nèg la, Jan chap, m kwè, Ak chapitre 3. Yes, yes, yes. Pandan nèg yo pral nan yon priyè vè 3 zè aprè midi, Jan, Pyè, nèg yo pral nan yon priyè sèvitè anba onksyon Bondye. Nèg yo pa, pèp la konnen nèg yo ap preche levanjil. Men pandan nèg yo ap mache pou yo antre nan tanp lan sèvitè, epi gon nèg k ap mande, epi nèg la lonje men pou l mande 2 gouden oubyen m pa konnen sa l ap mande. Pyè di, mesye, tande byen, m pa konnen konbyen tan w gen depi w ap mande. Men jodi a nou pa gen ni lò ni dyaman pou n ba ou. Men o non de Jezi, leve! Waw! Sa n genyen an se li n ap ba ou. Youn nan bagay ki atire m nan pasaj sa, se ke nèg yo konnen yo pote anndan yo. E Pyè di, sa n pote an, sa n genyen an, se li n ap ba ou. Leve. Sa vle di, nèg yo pa sèlman pale de Jezi. Yo pa sèlman ouvri Bib, preche, fè yon semèn ap preche, di wi Jezi ka geri w, Jezi ka sesi, bon, moutre Jezi sa. Men, jounen jodi a, pandan w ap di sa, jounen jodi a nou gen dèzòm ki bay tèt yo tit. Gran tit. Men lè yon moun malad prezante devan yo, yo pa di sa m genyen an leve kòmsi pa egzanp pou yo ta di kèlkeswa tip de maladi ou geri o non de Jezi non. Papa, gen yon pakèt nèg gwo tit gen malad ki prezante devan yo e kòb nèg yo ba yo oubyen preskri yo kòmsi pou y al lopital wi. Waw. O m konn tèl doktè, tèl maladi e maladi doktè l ye, tèl. Non. Mesye. Waw. Gon bagay ki atire atansyon m pandan w fin li pasaj la. Li di, aprè nou fin resevwa pwisans lan, se lè sa n ap temwen m. Èske w te konnen gen yon pakèt moun ki ale san pwisans? Yo se de fo temwen. Depi w ale san pwisans, ou te mèt te gen diplòm an teyoloji, ou te mèt te gen full konesans, depi w ale san pwisans, ou se yon fo temwen. Yes. Dakò. Yon fo temwen. Konbyen fo temwen k ap anonse Jezi Kris? Men tann. Ann al avè m. Apôtre Paul kwaze anviwon 12 nèg k ap preche. Nèg yo pati tèt pati anndan yon predikasyon. Epi lè apot Pòl ap gade levanjil nèg yo, l wè nèg yo sèlman gen lapawòl. Li di, mesye vin pale non, kote pwisans? My God. Oh my goodness. Apot Pòl kesyone levanjil nèg yo. Kote pwisans? Kote pwisans? Si gon bagay ki atire atansyon m, pandan nèg yo ap preche a, yo ta sanble pote moun malad bay nèg yo. Yo ta sanble pote moun ki gen demon bay nèg yo, men nèg yo sèlman gen lapawòl. Epi apot Pòl di, mesye, kote pwisans nou? Apot Pòl fè enpozisyon dè men sou tèt nèg yo, epi nèg yo resevwa Sentespri, pandan nèg yo fin resevwa Sentespri, Labib di konsa, nèg yo kòmanse pwofetize, geri lè malad, chase lè demon, epi levanjil nèg yo transfòme. Se lè nèg yo, m ap imajine m, se lè mesye yo fin resevwa pwisans la, se lè sa a misyon an kòmanse tout bon. Egzakteman. Tout lè y ap anonse sèlman avèk konesans, nèg yo ap anonse yon Jezi yo pa konnen. Waw. 1. Ah, m ap imajine m Pyè pral anonse yon Jezi enkoni paske l pa tann pwisans lan. Tout nèg, malgre w gen apèl ki pa tann pwisans lan, e pa Jezi ki resisite a w ap anonse. W ap anonse yon Jezi diferan paske Jezi ki resisite a, lè w al anonse l avèk pwisans, depi gen malad fòk malad yo geri. Jounen jodi a, homme de Dieu, gen anpil moun ki bay aktivite y ap fè legliz yo pote gwo non, gwo tit. Ap gen pwodij, ap gen mirak, bwate ap mache, avèg ap wè, epi lè w al asiste sèvis sa a, ou wè yon bal pa pati, anyen serye pa fèt. Yo di Jezi pa, lè sa yo di Bondye pa vle fè mirak. Bondye janm pa vle fè mirak. Non mond kote dyab ap maltrete moun, pou di syèl la pa vle geri moun. Mesye n mechan wi. Kouman ou ka konprann sa sèvitè? Nan yon mond kote moun ap dòmi, jenn gason ap dòmi, dyab ap gaspiye nan dòmi. Dyab ap bay jenn gason, jenn fi enfeksyon nan dòmi. Maladi sida, kansè, fribòm. Ou menm etanke reprezantan syèl la, etanke anbasadè Kris pou di ke jounen jodi a Jezi pa vle geri, oh non, jodi a pa t jou pou, jodi a pa t jou gerizon. Pa gen yon jou non Bondye pa vle fè gerizon. M poko janm wè yon kote nan bib la sèvitè pou malad vin jwenn Jezi pou Jezi refize geri. Jezi te de refize fè mirak nan zòn kote l te paske moun yo pa t kwè nan li. Men, afè pou Jezi ap preche levanjil, ap ansenye pèp la pou gen moun malad vini. Pou l pa geri yo, pa gen sa, sèvitè. Lopital vid. Nan tan Jezi a, lopital vid. E se sa n ap pale la kounye a, sèvitè. Fòk gon revèy ki eklate. Lè m ap pale de revèy, m pa pale sa nèg yo pran jounen jodi a, yo fè 2 semèn, 50 jou legliz yo epi yo ba l non revèy non. M ap pale de yon revèy espirityèl. Menm jan revèy la te eklate nan Ak chapit, nan Ak dèzapot. Jou de la Pannkot. Epi revèy la fin eklate, epi mond lan sekwe, tout moun ki te la, sekwe. Men lè yo vini, yo jwenn, yo jwenn apòtre Pyè ki te pechè pwason, ki t ap lage zen nan lanmè, l ap lage nas nan lanmè. Yo jwenn Pyè ap tranble anba yon pwisans. Yo jwenn, alelouya, yo jwenn, yo jwenn lòt nèg yo ap tranble anba yon pwisans. Sa k pi atire atansyon m lan, alò, se ke nèg yo kòmanse pale nan yon seri de lang yo pa t aprann, yo pa t konnen. Lè revèy la eklate, mesye, p ap gen sa k rele limit, p ap gen fwontyè. Revèy la tèlman tèrib lakay Kònèy, Labib pa espesifye ke tout moun ki t ap travay lakay Kònèy te kretyen. Men, oh my God! Pandan Pyè rive, l ap anonse. Labib di pwisans lan desann, Lespri a anvayi. Moun yo kòmanse pale an dotre lang. 1, Pyè rive yon kote, li di, èske nou ka refize moun sa yo batèm? Ou wè lè revèy la desann, payen p ap ka derespekte legliz ankò. Oh rabasata. Lè revèy la desann, aktivite k ap fèt an plen è yo. Vwa revèy la ap kòmanse reyini moun. Gen moun k ap fè manje, y ap etenn dife a. 1, 1, 1. Paske se bri a, au jour de la Pentecôte, se bri a ki reyini moun yo nan espas kote apot yo te ye a. Jou van revèy la kòmanse soufle anndan legliz, gen payen k ap lage dwòg, gen payen k ap jete boutèy tafya pou kòmanse rantre anndan legliz pou al tande mesaj. Avanse, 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 avanse. Jodi a nou di, nou di revèy la la, men jis kounye payen ap derespekte legliz. Jis kounye gen moun k ap fè derespektan sou chè legliz. Tandiske nou di revèy la la. Non, revèy la poko la. Paske nan epòk apot yo, Te gen yon krent pou apot yo. Labib anrejistre, gen moun lè yo wè apot yo ap vini, yo oblije rale kò yo, paske yo konnen se dèzòm terib. O, men jounen jodi a, gen moun ki rantre anndan legliz k al fè derespektan. Epi n ap di revèy la la. Non, revèy la poko rive. Nou dwe priye pou revèy la rive. Paske lè revèy la kòmanse rive, menm payen k ap tande nou k ap preche, ou ka sezi, ou ka etone pou tande payen ap pale an dotre lang. Pou tande payen tonbe sou jenou, l ap kriye, epi l ap priye an dotre lang. Se lè di revèy. Yes! Wow! Lakay Kònèy sa te fèt. Se van revèy la ki te rive lakay Kònèy. Kou van revèy la kòmanse rive nan nasyon an, pwostitiye yo ap abandone lapwostitisyon pou y al tande Jezi Kris. Oh my goodness. Nèg ki kache, k ap fimen pay nan raje. Oh my goodness. Nèg yo ap lage bòz atè pou y al tande levanjil de Jezi Kris. Nèg ki pa t ap regle anyen serye, ki te kache anndan legliz, ki t ap regle afè yo, lè van revèy la kòmanse soufle, nèg yo ap repanti, y ap tonbe sou jenou yo. Y ap konfese, y ap di se afè pa yo yo t ap regle. My goodness. Se lè revèy la kòmanse soufle. Wow. Menm jan l te soufle lakay Kònèy. Paske la maison de Corneille, Kònèy te disponib. Labib pa di tout moun yo te disponib. Men lè revèy la vini, tout moun ki pa t disponib, li mete yo disponib. Yes. Yes. Ah. Yes. Wow. Dios mío, Dios mío, Dios mío. Tande byen. Ak chapitre 8. Yon jèn gason desann a Samari. Yon jèn gason desann Samari. San diplòm, san yon grenn papye ki pwouve ke l te fè seminè oubyen. Se pa paske diplòm lan pa bon. Se pa paske gen konesans lan pa bon. Lè w gen konesans, ou soumèt konesans ou anba gras ke Bondye depoze sou lavi w la, ou vin yon bonm. Men lè w pran konesans lan, ou mete l, ou vle mete l sou tèt gras Bondye, ou vle mete l odesi de lè choz espirityèl. Apôtre Paul di, tande, tout konesans, tout sa m te aprann, m gade yo kòm fatra. Paske kounye a, sa m ap viv la kounye a la, oh my goodness, sa m ap eksperimante la kounye a la, konesans twò piti pou m ta konpare l avèk la gras, l'onction de Dieu. Wow! Jèn gason desann an Samari, sèvitè. Lè misye rive, l jwenn vil la kouwone avèk la maji de Simon. Simon! Tout moun nan vil la rekonèt Simon kòm yon gran òm k ap fè de sin, k ap pwovoke de manifestasyon demonyak. Epi lè jèn gason sa rive, Filip rive an Samari, epi Filip kòmanse preche levanjil. Timidman, Filip ap anonse le wayòm dè sye. Anba lonksyon de Dye. Epi pandan Filip ap avanse avèk levanjil la, epi se nan menm moman an, gen kèk grenn moun m imajine k ap avanse pre Filip. Epi lè moun yo ap avanse, epi gon kouran k ap sezi moun yo, youn pa youn, youn pa youn. Epi gon, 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 se kòmsi tè a kòmanse jemi paske gon bagay, gon bagay, gon bagay, gon bagay, gon bagay k ap fèt. La puissance kaptive moun. La puissance rale moun vini. Egzakteman! Men gon bagay ki atire atansyon m, sèvitè. Se ke Labib fè konnen ke moun nan zòn nan te konn mennen pitit yo al tande Simon, le magicien. Sa vle di, moun nan zòn nan mennen timoun yo al chita o pye de Simon pou yo aprann, pou yo wè, pou yo viv, pou yo eksperimante tout maji Simon ap fè. Sa vle di, Simon majisyen te gen elèv ke l t ap fòme. Ou ka konprann sa? Sa vle di, zòn Samari sa, aprè 2, 3, 4 an, 5 an, se yon zòn ki ta pral pouri an maji. Men, lè òm de Dye a rive an Samari, misye ouvri levanjil. Misye nan menm moman an, gon bagay ki kòmanse move nan Samari. Gon revèy ki kòmanse siyale Samari. Se menm jan lè lapli pral tonbe epi syèl la vin tou nwa. Nyaj yo vin gonfle epi gon lapli tonbe. Epi se nan menm moman atmosfè Samari a kòmanse chanje. Simon kòmanse menase pa lonksyon de Dye. Epi se nan menm moman moun ki t ap swiv Simon, timoun ki te chita o pye de Simon a tout granmoun yo.